Ok. Gon zanmi ki di lapolis pran cha a. E èske lapolis pran cha a oubyen yo bay lapolis cha a? Hein? Bon. E m ap gade l la. Ok. Lapolis rekipere blende ki te rete nan Vilaj de Dye a nan kad yon operasyon espesyal ki dewoule. Non, sa e fo, lapolis manti. Pa fè sa. Lapolis pa banm sa. E tripotay, ou gen imaj deja? E Beauchamp, èske ou jwenn imaj yo? Ok. Lapolis rekipere blende, m ap gade l la. Lapolis rekipere blende ki te rete nan katye Vilaj. Mesye, depi maten gen yon nèg ki di m sa, wi, ki di m ke e gen yon negosyasyon k ap mennen. Mesye, gade nèg, gade. Gad lapolis, gad leta. Oh! Boukante lapawòl. Gad on, a ki, m pa konprann ki santiman sa ye la. Blende ki te rete nan katye Vilaj de Dye a nan kad yon operasyon espesyal ki dewoule aprè midi madi 16 mas la, PNH pran l. Gade sa Garry Desrosiers di w. Bon, Garry pa deside pale, piske li poko gen done yo, men. Bon, men l sou paj Polis Nasyonal Dayiti a, sa Garry ap fè la? Non, lapolis rekipere blende a, men li poko gen enfòmasyon sou kadav yo. Èske lapolis rekipere, ou konprann? Ok. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? Non, mwen vin di w sa Garry di m ki se pòtpawòl lapolis la. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la, monchè? Ok, chèf la. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? E Garry pa menm konnen si yo te desann avèk Carl Henry Boucher nan akademi polis la. Boukante lapawòl. E konbyen moun yo pa arete nèg ki pou yo mennen operasyon kot nèg ki te nan kot nèg yo? Antouka, mwen di w sa Garry di. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? A? Monchè, m pap ba n manti menn, peyi teyat. Mwen di w sa Garry Desrosiers. Non, peyi teyat monchè. Mwen rapòte sa Garry. Peyi teyat. Peyi teyat. Bon, se yon peyi teyat li ye. Yo rekipere blende a, men kadav yo, li poko gen twòp enfòmasyon sou sa. Nou, nèg yo pa ka rekipere blende a. Nan kad yon operasyon espesyal. Manti. An, operasyon espesyal. Bon, espesyal la trè enteresan. E kiyès w ap di manti a, chèf la? Hein? Kiyès w ap di manti a? Non. Se mwen dega Jean Ismaël Valestin. La mwen pale. Non, se espesyal la, wi. Non, lè m soti a sa Garry m t al pale. On operasyon espesyal? Oh, nan kad yon operasyon espesyal. Li ekri l la, wi. Wi, nan kad yon operasyon espesyal. Sa k pase lapolis sa la? Lapolis rekipere blende a. Sa k pase lapolis sa la? Men kadav yo toujou anndan an. Sa k pase lapolis? Yo pa rekipere. Apa lapolis pran moun kòm ti komik nan kad yon operasyon espesyal? Pa t gen operasyon espesyal. Ou bay kòb ou, yo remèt ou cha w. Demanti m. Yo te kidnape cha a, menm jan n abitye desann pou n al pran moun yo, n al pran cha a. E cha a ki enpòtan pou nou. Nou bay kòb nou, n pran cha a. A, ben, m pa ba n manti, blofè sa, mesye. Ou wè peyi, bon, boukante lapawòl, n ap pran yon poz ladan l. E, Nan konnen n ap fè anpil moun soufri. Non, nou pa responsab, n ap fè twoup moun soufri. Paske moun yo pa soufri vre. Men tout moun yo sou blòf. Pa gen okenn moun ki vle peyi sa avanse vre. Ou konprann? E an, sa vle di, e sa k fè, mwen dakò a nèg 5, gon bann nèg ki pa dakò a nèg e polisye ki te pran lari yè yo. Fò m di w, anpil polisye di yo menm yo pa t mouvman fantom ki t ap fèt yè. Se te polisye ki t ap fè revandikasyon yo. M vin dakò a polisye yo. Gen moun ki panse polisye yo ta pral nan vilaj. Bon, men tèt lapolis lan li menm l al negosye pou l pran yon cha. L al negosye pou l pran yon cha. Men kòb ou ban m cha m. Yo te kidnape cha a. Yo kidnape cha a epi nèg yo al bay ranson pou yo pran l. Ok? Dakò? Nèg yo, yo kidnape yon cha. Leta peye pou l pran cha a. Bann blofè. Bann blofè, operasyon spesyal. Nou bay kòb nou n pran cha a. Bann ti blofè. Men m pap baw manti monchè. Aah. Hein? Bann ti blofè. Bann blofè. Men operasyon, ki operasyon spesyal? Nou pran pòz fè 2 katouch manti. Nou gen aprann pran moun kòmsi. Kale fig met nan bouch Mayiz ban monchè. Ban m yon grenn fig. Men, pa ban manti, nou pa serye non. Ou wè demen? Ou wè demen? Demen. demen ta sipoze gen aktivite. Ou pran cha a, kot zam nèg nan men yo, kot zam yo, kot M60 lan yo te pou ou oubyen pou yo? Ou pran M60 lan tou? 3 galil ki te desann anba polisye a, ou pran yo tou? Men nou lèd men, nou lèd. Nou lèd. Nou lèd anpil. Nou lèd anpil mesye. Ti mesye nou lèd wi. Epi nèg la di m konsa men lame anba. Bon, erezman e nan boukante lapawòl mwen te ye. Bon, m gen enpresyon bandi yo e bandi. M pa konnen. Bandi yo e bandi leta yo ye tou genlè. Paske m vin konprann wi. M pral, men analiz la. Se yon analiz, se pa yn enfòmasyon. Si yo pran madan Dimitri Herard, li desann anba l pran madanm li. Si yo pran 2 dominiken, Abinader pale l di mesye degaje n banm dominiken yo, nèg yo fon jan yo bay dominiken yo. Sa vle di nèg yo gen kontwòl yo. Si jodi an nèg yo tiye 2 polisye, fanmi ap mande banm kadav. Sa vle di ke blende an pi enpòtan ke lavi de sè vayan polisye. Ou wè demen, si n gen santiman, nou gen nen nan figi nou. Ni lapolis, ni tout nèg k okipe nan tèt Leta a, sipoze jantiman remèt nou peyi nou pou n fonksyone jan n vle nou menm. Ou wè sa, se yon souflèt li ye. Polisye yo pa menm, nou pa menm ka konsidere polisye yo kòm de chyen. Pwovèb kreyòl la di, bat chyen an tann mèt li. Se polisye, yo pa t gen anyen kòm trip, kòm nanm, kòm ayisyen. Vrèman sa se mank dega. Mo yo fò m pa ka di yo. S on ensilt li ye. Pou mwen menm ayisyen ki fèt la a nan peyi m nan. M ap gad demen maten si pa gon repons k ap ba sa. Boukante lapawòl. M ap gad demen maten. Bon wè, m ap klè avè nou. Bon, m pa konn pou Valestin paske il est co-animateur de l'émission. Ou wè demen si peyi a pa ba yon repons a sa k rive aswè a la a, polisye sa yo te ka frè m, yo te ka zanmi m, yo te ka tout mwen, menm jan paran yo ap kriye, menm jan y ap mande pou omwen yo jwenn posibilite yon dènye omaj avèk fanmi yo. N al negosye pou n pran yon cette histoire de lòbèy de cha. N al negosye a bandi pou n pran cha. Tankou Etazini toujou di l, les Etats-Unis ne négocient pas avec les terroristes. N al fè bras, kolekte grenn dola pou n jwenn pou n al dèyè cha. O nou mennen operasyon espesyal. Ki operasyon espesyal nou mennen la? Boukante lapawòl. M ap wè si popilasyon wè si demen pa gon repons ki bay, m pran poz nan boukante lapawòl pou 3 mwa. Radio Mega. Si w vle vin fè emisyon, ou ka toujou vini ou menm. Ou gen dwa sa. Men pou mwen, se yon souflèt li ye. Se yon ensilt li ye, se yon mank dega. Boukante lapawòl. Se pa respekte sa m ye mwen menm kòm Ayisyen. Se respè ou pa gen pou ou menm kòm sitwayen ayisyen. Se respè ou pa gen pou 100 polisye sa yo. M ap wè demen maten si pa gon repons k ap bay. M klè sou kesyon sa. Demen maten m ap gade si pa gon repons k ap bay a sa k pase la. Ok. M sonje dènyèman te gen 2 mèsenè ki te antre la oubyen 2 nèg ki te ap fè kontra avèk leta a. Lajistis arete yo. Peyi Lèzetazini rele nèg isit li di mesye ou konn sa k pase nou gen nou gen 2 sitwayen ameriken nan men nou wi mete yo nan yon avyon mwen voye yo ban mwen. Fè tout nèg al lakay yo. Pa frekansite pou kounye a nèg nèg a mouri la a. 2 jèn gason bay vi yo la a nan yon lòbèy Vilaj de Dye kote ke gon bann bandi k ap bay pwoblèm. Epi jodi a pa menm gon minimòm de respè n gen pou yo. ti minimòm. Epi n al negosye pou n pran cha. Epi n ap vin kouri poste, met videyo kòmkwa c'est une victoire. Mesye nou lèd anpil. M ap wè demen si pa gon repons k ap bay. M ap gade si pa gon repons k ap bay demen a sa. Kòmsi tout vi, yon pouvwa fè tout vi l sou blòf. Bann blofè. M ap wè si peyi sa a p ap ban nou repons. M ap wè si pa gon repons k ap bay demen maten. M ap wè si polisye ki si se yo menm nan plas yo, sa a te rive yo e ke fanmi yo pa ka jwenn kadav yo, m ap wè si polisye sa yo p ap ban yon repons. Jodi an, notre cible, notre ennemi n'est plus Village de Dieu. E pa Village de Dieu ki pwoblèm nan jodi a la pandan m ap pale avè w la la. E pa Vilaj ki pwoblèm nan. Kwè m, se pa Vilaj ki pwoblèm nan. Boukante lapawòl. Paske chak fwa yo kidnape w menm, ou gon lajan pou w al bay. Ou oblije bay li. Tandi ke nèg yo gen posiblite pou yo negosye avèk yo. Ou menm ou pa gen moun k ap negosye pou ou. M ap wè demen si pa gon repons k ap bay. Pa pwopis pou n ap fè malpwòpte sa n ap fè a la. You know you guys need to stop it. Li pa moman pou n danse. Si nou an vi, nou ka danse. Men si nou pa vivan, nou pap ka danse. Mouri mouri nèt. Bann mechan. Bann mechan. Politisyen ayisyen yo, m ta swete fanmi nou pase pi mal ke jan ti mesye yo pase mal la. E m ap mwen ale. M pa konn fanmi moun sa yo. M konnen nou gen dwa pa jwenn kadav yo pou nou antere. Ke Bondye ba nou fòs. Paske nou te fè tout sa k pa t bon. Gen nan nou k fè bouzen. Gen nan nou ki prete. Gen nan nou ki fè tout sa k pa bon. Pou nou voye pitit nou lekòl. Paske nou pa konn li pou kont pa nou. Men nou te mete pitit nou. Fon bagay ki pi bon pase nou. Gen nan nou pitit nou te di nou pral nan lapolis. Nou pa t vle, men nou pa t gen chwa. Paske sèl kote l te ka fè de gouden pou l manje. Ebyen jounen jodi a, nou pa gen kadav la pou nou antere. Ke Bondye akonpaye nou. Ke.